Hello guys, kijan nou ye mes amours? Timoun, kòman nou ye? Ann fèmen pòt la. Kòman nou ye? Depi nou wè m parèt la, nou konn sa m pote pou nou. Prank! M pral ban nou yon ti sipsyon. Nou tande? DJ ap fè mizik. L ap fè beat. Ebyen mwen menm l ap fè beat, mwen m pral fè bat. M pral fè yon ti tèt prank la timoun. Sou li. M ap mòpe. M ap sere ti tèt kamera a la. M pral lage kò m atè, m pral kase ren m sou kont li. M ap sere l la. Timoun. M ta vle l wè l. M pral lage kò m atè la. M pral lage kò m atè, m pral frape tèt mwen. Dakò. Li pa p wè l. Li pa p wè l non. Ok. Timoun, ann tann. Jezi! Mommy, baby. On the floor. Baby. What happened? Huh? Kòman w fè tonbe la menm? Ou serye? Ou frape dèyè w? Dèyè m atè. Oh, oh. Daddy! Daddy! What happened to mommy? Huh? What happened to mommy? I don't know. She just fall down. Yeah. She's on the floor and she hurt her butt. Mommy. Yo frape ou pa tande m tonbe Bondye m nan. Sa pa vre, baby. Woch, woch. Bay serye Joel, ou pa tande m tonbe atè a? Ok, men kòman w fè tonbe? M ap fèmen pòt wa epi tou m bliye si m te gentan pase mòp la la pye m glise sou mòp la m sot tonbe. Wouyy. Kote w frape la? Kote w frape la? M frape nan tèt avèk nan tèt mwen. M gentan fin wouch. Sa baby ap ban m la mesye? Wouyy. Ou vle mennen w lopital? Ok baby, leve, ou vle m mennen w lopital? Mwen Joel bon, fè m mal. Èske w vle m mennen w lopital? Bon, ki bon, kòman fè m pi ou la, ou lage kò atè la, ou gon timoun piti ou lage kò atè konsa menm. Ay, oy, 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 baby, ou vin bagay la, ou fè bagay la fè m mal plis. Ou, Oh, anben. Ki kote k fè w mal la? Woy, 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 Jezi. Manman, woy, manman, woy. Paske m gen kè pantalèt, wi. Ok, ou vle m ba l ti glas pou ou? Wi, silvouplè. Monchè, silvouplè, woy. Woy. Mommy! Yes, baby. Almost be careful. Mommy! Yes. Oh my God. Daddy! Mommy, stand up. It's gonna hurt yourself. Oh! What happened? Mommy. Mommy. Ouvè kò w piti. Kote ou vle m ba l glas pou w la la? Wi. Ouf. Ouf. Lè mwen ta maye pantalon paske tout bò do sa. Ouf, baby. Wi. Hein? Wi, pa glas m ap ba l pou w la. Bi kòman ou fè lage kò atè la ou menm? Baby, sou do m tonbe wi, ou pa konnen salte dèyè m nan la. M frape ladann pye m glise sou mòp la, m sot tonbe wi. Oh, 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 gade yon pwoblèm mesye. E pwoblèm ou bezwen ban moun nan kay la ou menm? Oh, kòman pwoblèm m bezwen ba ou a? M t ap frape kò m atè pou granmesi. Anben baby ou pa ka ap lage mòp w ap lage kò w ap mòp ou pa ka ap lage kò atè konsa mesye. E bagay sa pye m frape ladann wi. E min djanm ye. Si w ta atè a m ta lage kò m sou petèt m pa ta frape ou. E sa k bon konsa la? Oh jan ou pa tande, ou pa tande lè m tonbe a? Ou pa tande lè m tonbe a? Ou m tande bagay la tou, ou konnen m anndan m ap fè mizik la pou m ap rekòde anndan. Ou wè tout pare m ap pare sou ou, pa wè bagay ki tonbe atè a la? Ok, kòman ou santi la kounya menm avèk glas la? Bagay la fè m mal. Genlè yon dekanpe pou ta ban m aswè. Kòman? Bagay la fè m mal vre wi Jo. Baby, di sa prank wap prank mwen la ou ye? What do you mean prank? Pou m ta frape kò m atè pou prank Joel? Ou serye? Non, ou pa serye la. Enben ok boo, kòman ou fè lage kò atè la konsa la? Enben leve non. Wouch, oh Jo, bagay la fè m mal wi baz. Ou wè tout bagay ki sot tonbe la. Enben leve, leve non, leve. Ah, woy. Ah, woy. Ou lou wi. Gade, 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 gade. E ou lou wi. On sak sèl mwen ye m lou a. Lè m te fèk rankontre w pa t lou konsa non. M te konn avèk leve w men kounya m pa ka leve w non. Baby ok leve atè a. Oh! Lè bò bouda. Ouh. What do you mean baby? An m tonbe Joel epi w ap ri. Non baby ou genlè ap prank mwen paske ou lontan wap chache pou prank mwen. Pou m sot tonbe pou tout bagay sa yo tonbe la ou wè menm timoun yo kouri vini pou nan di e prank m ap prank ou Joel ou serye? E bò hanch mwen lèk frape a wi ou wè jan m gentan gwo. Non l fè m mal ou peze l twò fò monchè. Ooh cho. A fò fò pridan wi men. Fò pridan ou pa ka plage. Ebyen bagay mizik sa wap plede fè la bagay la twò loud e sak fèm sot E pa fè monchè oh. Ou sispann fè bagay pil bri anndan la. Oh anben le sentespri ou ta ki anvayi nan kay la. Le sentespri k fè wap fè tout bri sa e le sentespri k fèm tonbe m manke kase renm nan. Anben petèt ou gendwa gen vye movèz espri sou ou le sentespri frape w. Oh non sa pa ladann afè paw m gen movèz espri sou mwen sa pa ladann. Anben sa w di la bebe. Non ou dwòl. Anben ou di map fè bri nan kay la. Epa w chita atè ankò. Oh non ou dwòl monchè m sot tonbe dom frape kou nou ap di m gen movèz espri. Si m gen movèz espri vin desann movèz espri a. E kòman m vin desann movèz espri a? Sa baby ap di konsa? Ebyen m paka sot tonbe kounya pou ap di m movèz espri. Ok banm pase glas la ladann pou ou. M pa bezwen ankò. M pa fout bezwen. M pa bezwen. Men tout bò do sa fè m mal. Ok baby banm masaye pou ou. Oy oh baby non non sa fè m mal tout bon. Bagay serye. Ok banm masaye pou ou. Bon wap di m gen movèz espri lè fini kounya kou masaj la kòmanse bon kounya wa di m konsa ou e demon k moute m. E pa koz se kesyon demon k moute w. Ou wè rekòde m ap rekòde anndan. M tande bagay la tonbe lè m pa vin gade ok m wè atè a. Ou pa tande m tonbe. Ou pa tande m tonbe. Lak la lage m. Ok, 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 kisa m fè? Sa m fè? M pa pran swen w? Yeah, ou pran swen m, paske w se yon bon moun, men w pa ka fawouche m w ap di m konsa e Sentespri k te pran nan kay la, monchè, ki Sentespri l te ye la? Pandan se tan w ap fè pil moun anndan. Kounye a si e moun, ok, si m te tou dekonpoze la, kounye a w t ap di e Sentespri k te pran m, m tonbe m dekonpoze. E pa kesyon sa, tout bagay moun di w pran lekontrè. Of course, ou pa ka, m pa ka sot tonbe, ou wè m atè a m tonbe men tout bagay sot kraze la. Kounye a la w ap di m Ki bagay ki kraze a? Oh, apa ankadreman an sot tonbe sou tèt bagay la, la l tonbe atè, Joel. Men fò bagay tou men. Ban m pase goumen. Fò ta pase la tou. Genlè menm. A baby monchè. Non, genlè fò la. Genlè la. Tèlman bò a fè m mal, m pa konn ki kote fiks ki ap. Ou pa frape vre menn. E sa m rayi avè w la. Si e te ou menm èske m t ap pase w nan jwèt? Ok, ou frape l ando kounye a ou pa ka beze pou m masaye anba w tou. Ebyen, anba a k frape a wi. Gade ri l ap ri, ou byen fèt. Oh Jezi, m ap priye pou. Bon mwen menm lè m ap mòpe atè a la, m ta pito mete dlo atè a m rele w fè w tonbe. E ou ka fè m ri wi. E jan w ap pale a, e ou ka fè m ri. Ou tonbe olye pou m ta pran tristès. Se Sentespri ki te pran w anndan an ki fè ou fè. Sentespri ki te pran w k fè w ap plede fè bri konsa w prèske kraze kay la. Men pa kesyon prèske kraze kay la. Men w ap ou tèlman ap fè w ap tonbe wi Peter. Peter chita. Ou tèlman ap fè bri la m sot tonbe w pa tande. Ou di pou sispann fè grimas sa yo anndan. Kòman grimas la baby? Sa baby ap di konsa a? Fò sispann fè grimas anndan. Mwen kap kraze bagay studio sa. On nouvo beat wi map fè anndan la. Nouvo beat e sa sèlman w pwòp. Chita fè beat, chita fè beat. E dje beat ou ye? Kisa w ye? Atis ou ye oubyen DJ? Sa w ye? M pa konnen. Sa w ye? M pa konnen. Youn nan de banm nenpòt sa w vle a. Gad figi mouche a non. Gad Ou pa bese tas la ankò? Gad eskanp li. M tonbe l ap ri m. Bon e poukisa w ap joure m la menm? Ok. M tonbe w ap ri m. Poukisa w ap joure m la? Ou pa konn fache ou menm? Poukisa fache a? Fon kout fache jodi a paske m ap joure w. M tonbe ou pa ka ap ri m. Men poukisa m oblije fache a? Pa konn depi w fache, ou nan fwaye w depi w ap fache bagay, e movèz espri w ap prale vin antre nan fwaye w. E sa k fè espri t ap pran anndan. Ok but kisa poukisa m fache a la? Ouch baby. Bon e ou menm ki tonbe pou bagay ou te ta fache bon e wè pou leve men bagay la pou m nan. Wè pou mwen k fache a la poukisa? Vyann sa la baby. But baby ou pa Ok map pase glas la. Ou pa gentan kòmanse gwo. Ok map pase glas la pou ou menm ou nan ou wap di m konsa. Sa gen la? Wap bay glas. Sa gen la baby? Wap bay glas. Ou pa ka bay, bay la yon ti glas tou. Baby, pa di m, pa di m espre w fè w lage kò atè a, jis pou w ka prank mwen. Woy! Jesus oh! My brother, help me oh! Poko, poko, poko. Pa di m espre w pa prank mwen, baby. Ou pa di w pa tonbe vre. W ap fè m fè joujou la, m kite bagay mwen, w ap fè m. M tonbe pwèt mwen bagay ou pa wè tout vyann nan pwèt m tonbe vre wi. Sa w chèche la. Jesus oh my brother. Gade figi misye nan kamera mesye. Guys mwen pran frè jojo. Mesye oh. Jesus oh. Jesus. My brother. Baby, depi kilè ou met bagay sa la? Konbyen minit sa ye la baby? Eh, my brother. Baby, I prank you. Ou pa serye non men. Rale kò w. Rale kò w ban m pase. Non ou pa serye. Ah, ah, Non, Jo, m byen pran sa wè. M pran w. Baby, ou lage kò atè ou prèske, ou fè tankou ou prèske kriye wi baby. Sa e ti tèt studio a. L ap anime, Sentespri desann. Ebyen mwen m fè Sentespri moute. Non, ou pa serye. Baby, baby, l ap fè m mal tou. Ban m yon ti glas. Baby, non ou poko ka ale konsa. Kriye. Mezanmi tout peze m peze je a, je a dlo pa peze. Ou pa serye non men. Team Tisha. Lage monchè, ou pa serye. Team Tisha. So, m byen bonjou. Ok, Team Tisha, Team Tisha. Oh, oh non, e pa konsa ou fache. Team Non, m pa fache, ok, Team Tisha, Team Tisha, peace. M pran, m byen pran sa. M ap pran sa, M byen pran sa, wi. Sa se l'œuvre de Tisha. Ok, sa w ap di fanatik yo? Sa w ap di fanatik yo la? Fanatik yo anbe, wè, e li ka prank mwen. Wè, m nan studio m ap rekòde, wi. Li vini, m ap fè travay. Li vini, li vin prank mwen. Ok, pa gen pwoblèm. M ap prepare m pou w, tande. Sa w ap di fanatik yo? Sa w ap di fanatik yo? Ebyen, m ap di fanatik yo, men, al sipòte w. Konsa menm. Sipòte w, abòne avèk chanèl la, tout moun ki pral gade ti prank lan. M ap pa m nan ap vini trè byento. Ou wè jan l prank mwen? Pa gen pwoblèm. Mwen menm gen pou m bay li l ap kriye. Ou ka Jojo? Wè, men lòt ti mizisyen an dèyè. Pa gen pwoblèm tande bebe. Oh, thank you guys. Mèsi anpil avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la. E tout moun ki pral abòne avèk chanèl la aprè ti tèt prank sa. Mwen di nou mèsi. Mwen renmen nou anpil. M ap jwenn nou ankò nan yon lòt ti tèt prank. M ap pran pi rèd. Li matche, e pa dat m ap veye l. M frape vre wi timoun, men m fè l pou nou. I love you guys. Bye!